mwen se Claudia Théano. M ap etidye jeni sivil nan youn nan inivèsite nan peyi a. Mwen wè jou nan depatman Grandans nan komin Bonbon. Se la manman m ak papa m fèt e grandi tou. Yon fanm se yon manman, se yon marenn, se yon matant, se yon madanm, se yon pitit, se yon zanmi. Yon fanm se bra ki kache dèyè chak grenn potorik gason k ap avanse nan lavi a. Yon fanm se sila ki prè pou fè tout kalite sakrifis pou pitit li. Yon fanm reprezante anpil nan tout sosyete. Malgre tout enpòtans medam yo genyen nan sosyete yo, gen kèk kote yo toujou majinalize yo, konsidere yo kòm yon èt ki fèb, yon èt ki enferyè. Se pou sa, nan lane 1977, Nasyonzini te ofisyalize 8 mas la kòm Jounen Entènasyonal Dwa Fanm yo. Jounen sa jwenn enpòtans li paske li fè bilan sitiyasyon medam yo nan sosyete a e li mete an premye plan lit fanm yo ap mennen pou dwa yo respekte e pou yo jwenn plas yo merite. Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun di, Tout moun fèt lib e egal. Se pou sa, fanm yo gen dwa ak edikasyon. Sa vle di yo ka aprann penpòt sans yo vle a, e sesi nan bon kondisyon. Yo gen dwa ak yon travay e yon salè ki jis. Sa vle di pou yo touche an fonksyon de travay ke yo fè a, non pa an fonksyon de sèks yo. Yo gen dwa ak yon entegrite kòporèl. Sa vle di, penpòt sa yo te ka mete sou yo, yo gen dwa ak sa, e pa gen moun ki sipoze ap agrese yo vèbalman ou fizikman pou sa. Yo gen dwa pou yo vote e yo gen dwa pou yo eli. Yo pa sèlman la pou yo vote, men konsa tou, yo ka poze kandida pou moun vote.